Sa se dènyè pati manje ki te fèt pou semèn nan. Jan nou anpil nan nou konnen, mwen te prepare manje pou tout semèn nan. E jan nou tout konnen tou, m se yon moun ki fè manje souvan e prèske chak jou m konn fè manje. M se yon moun ki manje sou anvi. Donk chak jou m rantre, depandaman de kisa m anvi manje a, se li k ap fèt. Mwen te fè l paske m ap eseye manje mye ke jan m konn abitye manje. Anpil fwa sa m anvi manje yo se pa bagay ki bon. Donk pou m te ka evite plede fè manje, m te fè sa, m te prepare manje pou tout semèn nan. Donk chak fwa m rantre, m konnen m gen manje, donk m p ap gen, m p ap nan obligasyon e m p ap gen ankenn anvi pou m al fè manje. Lòt rezon an, se te pou kòmsi, paske m te vle gen plis tan pou mwen menm. Anpil fwa, ou sot travay, fatig, epi ou anvi manje yon bagay. Se lè sa w ap rantre pou al prepare l. Anpil fwa, se yon bagay ki pran tan l ye, epi letan pou fin prepare sa w ap prepare a, li gentan byen ta, li gentan lè pou al dòmi, paske w pral travay nan demen maten. Twazyèm rezon an se te evite achte manje deyò. Evite ale nan market chak jou pou m ap achte bagay pou m fè manje paske m anvi manje yon bagay diferan chak jou. M santi moun market yo fatige ansanm avè m, yo fatige wè m. Youn nan bagay ki genyen nan achte manje deyò se achte manje a epi pa satisfè. E kantite kòb ou depanse nan achte manje a, le pli souvan, li ka ba w manje pou 2 jou oubyen 3 jou. Ann pran egzanp, ou achte yon spageti pou 15 dola. Ann pa egzajere, ann di achte yon spageti pou 10 dola. Ou manje l, oke, 10 dola la fini, l ale. Men, ann di ke ou pran menm 10 dola sa, ou deside fè yon spageti. Paske 10 dola ka fè spageti. Ou ka manje spageti a pandan 2 fwa. Donk, se eseye m ap eseye. M pa konn si sa ap rete konsa. M ap eseye. E m panse semèn k ap vini an, m ka fè menm bagay la. M poko konnen. Lè m di menm bagay la, pa menm manje a egzakteman, men menm tankou prepare manje pou semèn nan. M panse m ka fè sa. Menm jan avèk lontan, lè n ap antre lakay nou, nou konnen ke paran n ap fè manje kite pou nou, manman n ap fè manje. Se menm jan lè w vin granmoun, konnen ke gen manje nan kay la, se yon soulajman li ye. E pou moun ki di yo ka manje tout manje a nan yon sèl jou an, wi ou kapab, e se yon chwa l ap ye. Men konsa tou, ou ka deside pa manje tout, ou manje youn chak jou. Oubyen de. Sa depan.